Mwa septanm k ap vini la, èske nou menm nan sektè jenès la, èske nou prè pou nou patisipe, piske nou di nou pi fò? Ekoute, èske nou ka pèmèt tèt nou le luxe de la debilité d'esprit pou nou aksepte yon eleksyon ki pral fèt nan yon peyi kote ke se diskriminasyon sosyal k ap fèt, se krim, se kidnaping k ap fèt nan tout peyi an? Donk nou panse fòk genyen yon modus operandi pou ke chak moun chita sou menm tab nan lide pou ke yo mete Ayiti avan tout enterè. Donk m panse apati de sa, nou kapab rive jwenn yon antant kote ke eleksyon an la genyen byen fonde li, kote ke eleksyon an la posib. Men jiskaprezan, pa gen okenn moun nan peyi an la ki ka di w ke yo pral patisipe nan yon eleksyon pandan gen tout ensekirite sa yo nan peyi an, pandan gen tout tiri sa yo nan peyi an, pandan tout krim sa yo ap fèt. Vle di n ap mande fòk genyen yon dyalòg fran ant tout aktè yo, se sa? Tout sektè nan vi nasyonal la. Se dyalòg n ap konnen. Jisteman. Raple m non an, se? Sektè jenès la ap salye laprès pale. Sektè jenès lan ap salye laprès pale, ekri, televize ak anliy. Jodi a ankò nou retounen devan laprès pou nou voye senpati nou bay fanm, fanmi ak zanmi tout jèn gason ak jèn fanm ki tonbe nan batay pou chanje lavi nan peyi a. Sitou sila yo k ap viv nan katye defavorize yo, tankou Kafoufèy, Bèlè, Solino, Lasalin, Matisan, Site Solèy, pou n site sa yo sèlman. Men nou vini tou pou n di klè ak tout politisyen tradisyonèl yo e tankou tout lòt sektè nan vi nasyonal la, sektè lajenès lan pran responsabilite li. Kidonk, nou vle e nou dwe nan tout antant k ap fèt pou sove Ayiti. Tout chita pale ki pral nan sans enterè majorite a, paske nou, sektè jenès la, nou reprezante 65 pousan popilasyon ayisyèn nan. Kidonk, nou se majorite a. Sektè jenès la.